Ou menm ki toujou vle jenere videyo avèk entèlijans atifisyèl, nan videyo sa ou pral konn kòman pou genyen VEO 3 ilimite. Wi, jan w tande a, se sa ou pral aprann nan videyo sa. Hey guys, sak pase? Byenvini nan nouvo videyo sa. Ou menm ki potko abòne avèk paj nou an, se pi bon moman pou fè sa, pou pa rate tout bon videyo nou gen pou n lage sou kanal sa. Sa ou gen pou fè, se klike sou ti bouton ki make s'abonner a, epi ou pral bezwen aktive klòch notifikasyon sa pou mete l sou tout. Chak lè nou lage yon videyo pou kapab toujou jwenn videyo sa yo a tan. Epi pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Pwosesis nou pral moutre w nan videyo sa, ou sipoze gade videyo a jiska lafen pou pa pèdi tout ti detay m pral montre w yo, paske gen plizyè trik m pral montre w ou sipoze konnen yo. Lè w fin rive sou navigatè ki sou laptop ou a, kisa w pral bezwen fè avan? Anlè a la sou 3 ti pwen yo, ou pral bezwen aktive mòd prive sou laptop la, ok? L ap parèt konsa. Lè w fin rive nan ba de rechèch la kounya, w ap ekri Gemini Entreprise. Lè w fin ekri li, w ap fè rechèch la. Kounya la, premye rezilta yo ba ou a, ou pral bezwen klike sou li. Ok? Pwosesis m pral montre w yo la pral pèmèt ou gen aksè avèk VEO 3 ilimite, menm jan m te di l depi nan kòmansman. La, ou pral bezwen konekte avèk kont Google ou. Men kisa nou pral fè? Ou pa menm bezwen mete pwòp kont Google ou nan espas sa la, avèk manipilasyon nou pral fè a. Ou pral kapab jenere imèl tanporè. Gras avèk imèl tanporè sa yo, ou kapab gen plizyè kont sou platfòm sa la. N ap wè yo ba nou esè gratwi pandan 30 jou. Kidonk la, avèk imèl tanporè sa yo, w ap kapab gen yon pakèt kont sou platfòm nan. Ebyen, kisa n ap fè? Nou prale nan ba de rechèch la anlè a la, n ap ekri TempMail. Ok? Lè w fin ekri li, premye rezilta yo ba ou a, w ap klike sou li. Lè w fin ateri anndan entèfas sa, platfòm nan li menm l ap tou jenere yon imèl tanporè pou ou. Sa w ap bezwen fè, w ap kopye imèl tanporè la, epi w ap retounen nan pati Gemini an ankò, w ap klike sou Démarrer l'essai gratuit de 30 jours. Depi n ta fin klike sou li, la, yo pral mande nou yon adrès imèl. Ebyen, se adrès imèl sa nou te kopye sou TempMail la, n ap vin lage l nan espas sa la. Aprè sa, n ap fè kontinye. Depi n fin fè kontinye, yo pral voye yon kòd konfimasyon ba nou. Ebyen, pou kòd konfimasyon an, li byen senp, n ap retounen sou platfòm nan ankò, ok. Lè n fin retounen sou li, jan n kapab wè a nan espas sa la, yo deja voye kòd konfimasyon an ba nou, n ap klike sou li, epi n ap desann anba nèt, men kòd validasyon an, n ap kopye kòd sa. Lè n fin kopye kòd la, ok, n ap byen kopye l. Kontwòl C, n ap retounen anndan entèfas sa epi nou lage kòd la. Aprè sa, n ap klike sou valide. Deja, kont la li menm li gentan fin valide, e n ap tann yon ti tan pase. Epi, lè w fin rive anndan entèfas sa, ou pral bezwen mete non konplè w. Ou kapab mete nenpòt non. Mwen, m ap mete tès. Lè m fin mete tès, m ap seleksyone sa. Aprè sa, m ap klike sou aksepte e kòmanse. N ap tann yon bon ti tan. Asire w nan pwosesis sa ou gen bon entènèt. San bon entènèt, ou p ap ka fè sa m pral montre w yo. Ok? Lè n fin rive nan pati sa la, n ap klike sou Je le ferai plus tard. Epi nou deja anndan entèfas Gemini an. Kisa nou wè anlè a la, 28 jours restants. Kounya la, lè 28 jou sa fin pase, ou kapab al kreye yon lòt imèl tanporè, ainsi de suite, ainsi de suite, san ke ou pa menm bezwen itilize bon imèl ou pou kapab toujou jenere videyo, ok? Nan espas sa, n ap klike sou outils, epi n ap klike sou générer des images pro. Nou pral wè lè nou pral kreye imaj pwofesyonèl yo, y ap parèt pi nice, e jan logo an Gemini an li menm li konn parèt lan foto yo, ebyen li p ap parèt. La m te deja gen yon prompt, m ap mete prompt lan anndan entèfas sa. Aprè sa, m ap fè enter. Nou gen yon kominote prive ki baze sou kreyasyon kontni. Ou menm ki enterese, m ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo sa pou ou, ou kapab rejwenn nou. Men, gen yon kondisyon, ou pral bezwen peye yon frè chak mwa pou w kapab toujou rete nan kominote prive sa, ok? Lè n fin mete prompt lan, lè n desann pi ba, n ap gade ki imaj yo jenere ba nou. Ok, jan n kapab wè a, imaj nou jenere san pwoblèm. Kisa nou remake? Ann eseye ouvè imaj la. N ap wè nan espas sa la pa gen kenn logo ki parèt sou imaj la. Kidonk, sa se yon bagay ki vin pi pwofesyonèl pou ou. Ou kapab jenere kantite imaj ou vle anndan entèfas sa, ok. Kounye a la, Ann di pa egzanp, m ta vle anime yon imaj. Ann di imaj sa m ta vle anime l, oubyen m ta vle fè yon lòt bagay, kisa m ap fè? M ap fè back nan entèfas sa. Aprè sa, m ap retire imaj pou a, m prale nan pati outil, m ap klike sou créer des vidéos avec VO. Epi m ta fin klike sou li, epi nou mete yon prompt. Ann di m mete prompt sa. Se vre nan prompt sa, m fè ti erè ladann, ban m aranje sa byen rapid. Lè m fin aranje sa m bezwen mete yo, m ap annik fè enter, nou pral wè gen yon videyo ki jenere san ke m pa menm depanse kredi menm. Ou kapab itilize metòd sa ou menm pou kòmanse kreye videyo. Men si w vle m gide w etap pa etap, pa bliye gwoup kreyasyon kontni an, m ap tann ou ladann pou w kapab aprann tout bagay sa yo an jeneral e pou w gen aksè avèk plis zouti toujou. N ap tann videyo a li menm li jenere, l ap pran yon bon ti tan, epi nou pral wè rezilta sa m jenere a. Videyo nou an li menm li deja jenere, ann eseye play li pou n tande. Ey sak pase kò, mwen se Avatar Dalex la, si w pare pou nouvo videyo nou an, ekri yes nan kòmante a. Yes, jan n kapab tande a, videyo m nan soti jan m te bezwen n nan. Ou menm ou kapab itilize tout metòd sa yo pou w jenere pwòp videyo. Si videyo sa yo menm yo enterese w, si w renmen stil kontni sa yo, pa ezite di m sa nan seksyon kòmantè videyo a. Sa w gen pou w fè se abòne avèk paj la pou w pa rate tout bon videyo m gen pou m lage nan stil sa. Ey sak pase, mwen se asistan Dalex la, si w pare pou nouvo videyo nou an, ekri yes nan kòmante a.